Videyo jodi a nou pral pale de resèt natirèl sa pou moun ki gen rim, tous k ap toumante yo, ki pa ka dòmi, kit se timoun ou granmoun, rete gade videyo sa pou kapab jwenn solisyon. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, m ap pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Vwala, nou vin pataje resèt natirèl sa ki se yon tizann zonyon pou rim, tous ou menm ki gen las kawobas, kit se yon granmoun, kit se yon timoun. Yo ka pran resèt zonyon sa, li vrèman bon pou l koupe rim avèk tout sa k ap anmède w la. Engredyan w ap bezwen pou w prepare medikaman sa, sèlman zonyon. W ap bezwen zonyon pou fè l, nou tout konn zonyon e nou tout konn ki zonyon pou n sèvi. Nou ka sèvi avèk tou de zonyon, ni zonyon po jòn sa e ni zonyon po vyolèt la. Kijan ou kapab prepare l? W ap fè preparasyon an trè byen. Make sure ou lave zonyon avan menm ou fè preparasyon an. Prepare yon te zonyon. W ap pran yon vè dlo cho, mete yon tranch zonyon ladan l, aprè yon minit, retire zonyon an epi bwè l. Trè senp kòm delo a bwa. Ou kapab fè medikaman sa, l ap ede ou avèk tous lan, kit se granmoun, kit se timoun. So, se te Doudoune Life, bye, n ap wè nan yon lòt videyo pou nou tout ki te poze m kesyon, nou te bezwen remèd pou tous, ebyen fè remèd sa, epi vin ban m nouvèl. Pa kenbe videyo a pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi fanmi ki pa konnen, e m toujou di nou priye sou medikaman yo avan menm nou bwè yo.